Mezanmi bonswa, jodi a m vini avèk yon nouvèl videyo pou nou. Sa a tout pwodui sa yo nou wè k ap pase se pwodui natirèl, natirèl, natirèl. Menm kon ta fè sik ou kapab bwè kafe sa. Sa se sèl ke li ye, sa se ramin doudoz li ye, sa se chodyè nou genyen. Chodyè toujou mezanmi, se pa chodyè k ap fè nou malad. Sa se gade eponj nou genyen. Nou genyen pwodui pou al nan londri. Tout sa yo se pou londri, rad nou ap safe. Oh, sa se pou lave veso. Mezanmi, sa se pou londri toujou. Sa se pou londri toujou, mezanmi. Sa se pou kase vant nou. Oh my God, sa se yon lòt pwodui ankò ki bon pou sante. Mezanmi, sa se Smart Memory lè w pa ka aprann. Sa se bagay pou fi yo fè twalèt nou. Sa se Kotex pou nou mete. Mezanmi, nou gen pwodui, mezanmi. Rele m, pa ezite kontakte mwen mezanmi, paske pwodui yo, yo natirèl, yo natirèl. Nou gen shampoo, e nou genyen bwòs, nou genyen pat pou lè w gen jansiv k ap senyen, nou genyen tout bagay pou lave cheve mezanmi. Kontakte m, sa se pou solèy la, pou nou pase sou nou, gade bagay ki fè figi nou bèl, gade krèm k ap fè figi nou klere. Mezanmi, sa se pou anemi, sa se pou kase vant li ye, sa se vitamin D nou bezwen, sa se pou moun ki pa ka al nan bathroom, sa se pou lè w gen doulè, ebyen sa se Smart. Pwodui sa yo nou wè k ap pase se pwodui natirèl, natirèl, natirèl. Menm kon ta fè sik ou kapab bwè kafe sa. Sa se sèl ke li ye, sa se ramin doudoz li ye, sa se chodyè nou genyen. Chodyè toujou mezanmi, se pa chodyè k ap fè nou malad. Sa se gade eponj nou genyen. Nou genyen pwodui pou al nan londri. Tout sa yo se pou londri, rad nou ap safe. Oh, sa se pou lave veso. Mezanmi, sa se pou londri toujou. Sa se pou londri toujou, mezanmi. Sa se pou kase vant nou. Oh my God, sa se yon lòt pwodui ankò ki bon pou sante. Mezanmi, sa se Smart Memory lè w pa ka aprann. Sa se bagay pou fi yo fè twalèt nou. Sa se Kotex pou nou mete. Mezanmi, nou gen pwodui, mezanmi. Rele m, pa ezite kontakte mwen mezanmi, paske pwodui yo, yo natirèl, yo natirèl. Nou gen shampoo, e nou genyen bwòs, nou genyen pat pou lè w gen jansiv k ap senyen, nou genyen tout bagay pou lave cheve mezanmi. Kontakte m, sa se pou solèy la, pou nou pase sou nou, gade bagay ki fè figi nou bèl, gade krèm k ap fè figi nou klere. Mezanmi, sa se pou anemi, sa se pou kase vant li ye, sa se vitamin D nou bezwen, sa se pou moun ki pa ka al nan bathroom, sa se pou lè w gen doulè, ebyen sa se Smart Memory. Pa ezite kontakte m nan 9 29 290 96 71, w ap jwenn ni. E kontinye, kontinye gade videyo a. Mezanmi, gade tout bagay nou genyen pou nou. Mezanmi, itilize bagay natirèl, chanje fason ke nou konsome. Paske dèfwa, fason nou konsome yo mennen nou ale lopital twò souvan, mennen nou antre nan simityè tou byen vit. Mezanmi, reflechi avèk lavi nou. Nou gen yon sèl tan pou nou viv, nou pa gen de tan pou nou viv, se yon sèl tan. An nou enjoy lavi a nan Bondye ba nou an. E an nou, paske Labib di konsa, pèp li ap mouri fot de konesans. Se konesans ke nou pa genyen e ki koze ke gon seri de bagay k ap rive nan lavi nou. Mezanmi, se anpil pwodui natirèl, wi, natirèl, natirèl. Atomy pa fè piblisite nan televizyon, nan radyo. Se pwodui l yo menm ki fè piblisite pou tèt yo. Lè w fin itilize li, epi se ou menm menm k ap mache pale kisa pwodui a fè pou ou. Mwen menm espesyalman, pwodui sa gentan chanje lavi m konplètman. M enterese w, m ankouraje w pou w vin patisipe nan konpayi sa ansanm avèk nou. Pa ezite rele nou pou w ka pran plis enfòmasyon. Lè w rantre nan konpayi sa, ou pa pou kont ou, ou pa lage lebra pandje, paske nou ede w pou jiska lafen. Konpayi a gen 7 nivo ladan l. Mwen espere nou tout ki dakò pou nou antre nan konpayi sa, n ap rive enperyal, nou p ap fè bak, paske nou gen yon Ayisyèn nan konpayi a ki nan senkyèm nivo, e se li menm ki fè chemen an pou nou. Ki se te yon nurse li te ye, li kite nurse la, lè l gade plan konpansasyon an, li wè konpayi sa, e li pa ka konpare l avèk yon lòt bagay, li kite nurse la e li rantre egzakteman nan konpayi sa. E kounyeya, li pa regrèt ke li te antre nan konpayi a. Piga w gade dèyè non, piga w vire tèt ou dèyè pou di w p ap avanse non. An nou avanse ansanm, ou menm ki deja ladan l, an nou avanse, e ou menm ki poko ladan l, degaje w pou m ba w yon ID. Pa ezite rele m, kontakte m, e m ap kapab fè sa pou ou. Lè m ba w ID, se paske m renmen w ki fè m ba w ID a. An nou rete la, ankouraje. Bon, an nou ankouraje, paske si w te gen yon vizyon, si w te gen yon bagay ke w te bezwen reyalize, ou pa t janm kapab reyalize l, ebyen kounye a se lè pou w reyalize l. Depi w antre nan Atomy, ou konn kisa ke w ap fè, ebyen w ap arive reyalize rèv ke w te genyen depi lontan an. Rele m, kontakte nou, m a fè w konnen kisa pou w fè. Babay, n a wè nan yon lòt videyo.